Ayiti ka grav, mwen poko janm sezi konsa. Ala de koze papa. Ayiti depi ou paka kore bandi, yo ap revoke w nan leta. Se yon ka ki vrèman konplike. Dosye bandi fas avèk komisè Muscadin. Jodi a n deside fè yon ti pale sou sa. Kote nou pral moutre ou deklarasyon kote komisè Muscadin te akonpanye pèp la nan lari an. Kote yo t ap revandike, yo t ap felisite detèminasyon avèk antouzyasm ke komisè Muscadin genyen pou li kapab ansekirize yo, pou li kapab veye sou pèp Nip lan. Men ou konnen bagay sa li fè anpil, anpil, anpil aktyalite, pa menm o nivo nasyonal, men o nivo entènasyonal. E chak Ayisyen ki konsekan, chak Ayisyen ki renmen peyi yo, yo ap santi nan yo menm fòk yo ta genyen 10, 15 ak 20 Muscadin. Paske imajine w si nou ta gen yon 50 grenn Muscadin. Yon 50 Muscadin. Li mèt pa gwo Muscadin sa, men li mèt jèn ti Muscadin. Monchè, Ayiti ta prale yon souf. Nou ta mete yon 5 Muscadin di kote Kafou. Nou ta mete yon 5 Muscadin di kote Kwadèboukè. Nou ta mete yon 5 Muscadin di kote Site Solèy. Nou ta mete yon 5 Muscadin chak kan ke nou konnen ki ap bay pwoblèm yo. Ayiti ta prale yon souf. E dèfwa mwen menm konn ap mande, jis kilè Ayiti ap kapab chanje? Chak prezidan ki deside pou fè yon bagay serye, detan 3 mouvman, swa yo tiye l, yo detwi, swa yo tiye l, yo egzile l, oubyen yo elimine l nan lòt fason. Nou pa menm pale de prezidan, men sa nou wè k ap fèt la, politik ke nou wè ki ap fèt la pou yo retire Muscadin nan pòs li, pou l pa komisè ankò, se yon fason pou bandi yo kapab pran peyi a nèt, paske li nan avantaj yon pakèt boujwa, li nan avantaj yon pakèt politisyen sal, yon pakèt politisyen ak vès ki swadizan ki di ke y ap defann pèp, sepandan yo kont tout moun ki vle defann pèp la. Yon lòt kote, Muscadin di, si toutfwa yo ta ba li aksè pou li ale Kafou, yo ta ba li kèlke grenn polisye, li pa menm pale de kantite polisye, yon kantite polisye non, kèlke grenn polisye, li menm li pa bay yon kantite tan pou li mete lapè nan Kafou, e nou konnen, medam e mesye, ki valè bagay ki pase Kafou, ki valè moun ki mouri, ki valè kay ki kraze, ki valè tèt chaje moun kite kay yo, y al rete nan kan, yon pakèt tèt chaje, yo kidnape machin, yo kidnape machandiz, tèt chaje. Pa bliye, medam e mesye, nou sou Officiel Info, Sony Officiel Info ki ap ba nou tout enfòmasyon an jan l ye a. Otorite sa, potorik gason sa ke nou kanpe, nou wè kanpe la, k ap pale la, se yon jenn gason ki pa pote pantalon li pou bèl twal. A wi, li pa pote pantalon l pou bèl twal, e li sèmante 7 fwa 77 fwa. Kanta pou bandi taye banda yo nan ti blòk li menm li kontwole a, se nan rèv yo ap wè sa. Yon lòt kote, Marjory Michel li menm li kont sa, li menm mande pou li menm, men pou komisè Muscadin te kapab dedomaje bandi li yo. Kidonk, fas avèk deklarasyon Komisè Muscadin, sanblerè plim pouse sou do mèt bandi yo. Sanblerè bandi yo pa pitimi 1000 gadò, yo gen yon seri de gwo tèt avèk yo. E mwen menm m ap di l, m ap deklare l, kèlkeswa moun ki kanpe anfas komisè Muscadin, ou mèt konnen se yonn nan chèf bandi yo. Se yonn nan mèt bandi yo. Pa bliye yon moun pap janm genyen kabrit li ki lage nan jaden w oubyen bèf li ki lage nan jaden w, byen ke kabrit la ta manje jaden w, pou l dakò pou w fè kabrit la nenpòt bagay. Sa ka li depase grav. Li depase grav e nou ap mande ki kote peyi sa prale. E mwen pè pou Muscadin, mwen pè pou li. E daprè enfòmasyon yo fè n konnen komisè Muscadin gen anviwon 14 700 epik antèn. Sa vle di moun ki ap enfòme li depi ta gen yon bandi nan zòn nan, moun k ap enfòme li, se yon fason pou l kapab konnen ke gen yon bandi nan zòn nan. Sa trè enpòtan. Teknik sa se teknik gason kanson. Se teknik gason ki pa pot pantalon pou bèl twal. Se teknik yon moun k ap defann pèp e se teknik yon moun ki di reyèlman vre ke l ap kouri dèyè bandi. M ap salye Bob C. Bob C te di ke li menm li genyen zam li kòm defans tèt li. E nou te konseye chak moun. Pou w viv Ayiti, fò ta genyen, i mèt yon bout manchèt jan yon pastè t ap di l. I mèt yon ti rach fò ta gen lakay ou. Ou pa ka gen yon M60, yon M70, M80, men i mèt yon M0 oubyen yon M blanch, ou ta dwe genyen ki asavwa yon manchèt. Ok. Paske, depi w gen yon zam, gen yon fason i mèt yon sèl ti kout manchèt w a fè, kanmenm, ou gen yon defansè. Paske se sèl Bondye k ap gade mond lan. Sa fè m mal lè mwen wè anpil Ayisyen ki ap pran wout raje pou yo kapab chèche yon lavi miyò, etandiske yo genyen Leta nan peyi yo. Sa fè m mal pou m wè Leta li menm l ap fè foto pote kado bay yon moun ki pa vle Ayisyen, sitou Repiblik Dominikèn, asavwa prezidan repibliken Repiblik Dominikèn nan. Sa fè m mal pou m wè se bandi ki gen pouvwa, se bandi ki gen otorite sou Leta. Men, jan yo toujou di l, pami 300 milyon moun, Pami 400 milyon moun, ap toujou gen 2 grenn moun ki panse pozitif. Medam e mesye, kèlkeswa nan kote nou ye nan mond lan, pote yon api, pote yon solidarite avèk komisè Muscadin. Pote yon solidarite, yon solidarite ki reyèl, yon fason pou nèg yo pa manje l menm jan yo te manje prezidan Jovenel Moïse. Menm jan yo te manje Toussaint Louverture. Paske nou wè misye gen yon ide, yon refleksyon, yon konpòtman Toussaint Louverture. Ka a li grav. E n ap mande, ki kote sa pwale? Èske reyèlman vre n ap gen yon Ayiti? Èske n ap gen yon Ayiti? Men, li mèt pa jodi, li mèt pa demen, medam e mesye, nou kwè ke n ap gen yon Ayiti. Se sè, m kwè ke abòne avèk chanèl lan. Klike sou ti klòch lan. Se yon fason pou kapab jwenn chak videyo nou lage. Konsa, ou p ap pèdi yonn nan videyo ke nou lage yo. Medam e mesye, babay, pa bliye mwen renmen nou anpil. Nou sou Officiel Info, n ap tande nan yon lòt sòti pa twò lontan. Babay, bonne journée à toutes et à tous.